Kòman w ye? Mwen trè byen, gras a Dye. Tout bagay anfòm? Wi, gras a Dye. Ta sanble ou prese wi, jan m wè w ap mache konsa. Bon, ou konnen nou sot nan travay, w ap prese pou w antre lakay ou. An nan travay ou sot la kounye a? Wi. Ou sot travay ta wi? Wi. Ok. Bon, demen si Dye vle se dimanch li ye, ou pral legliz demen si Dye vle? Bon, wi, m al legliz wi. Ou al legliz kanmenm? Wi. Ou se kretyèn? Wi. M kontan sa, paske n ap fè, nou gen menm objektif, n ap fè menm wout. Wi, gras a Dye. E sa w panse si ke mwen envite w demen si Dye vle pou al vizite asanble kote ke m ap dirije? Bon, li pa p yon pwoblèm non, sèlman w ap di m ki kote epi nan ki lè. Bon, legliz la dirèkteman se a 9 è nou, legliz la pran a 9 è, nou kòmanse a 9 è, lekòl dominikal li tèmine a 10 è, epi a 11 è moman kit lan kòmanse. Dakò, pa gen pwoblèm non. Bon, ou pa di m ki kote legliz la ye non. Legliz la li se nan klèb Louis Picaud, nimewo a se 99 39. Ah, tou prè lakay mwen wi. Ebyen, m ap pase vizite w demen si Dye ve. Ebyen pa gen pwoblèm non sista, m konte sou ou. Dakò, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, Bondye beni w, pase bòn nwit. Dakò, ou menm tou pastè. Kèt mesye! M brase pastè sa la wi. Demen si Dye vle m pap menm gen tan pou m al vizite legliz la. Bon menm legliz pa m mwen an menm m pa menm ka ale. Bon, epi tou, kote m pral kwaze avèk mesye sa tou? Zafè! Chap chap in a bando, I don't wanna look like you. My young nigga with a Rambo, you be getting choked right through. Gotta have scrams on the block car, you know what the hood might do. All my 150 niggas trap car, we don't wanna look like you. Chap chap in a bando. Solèy la twò cho la, ta sanble m pap ka al pi lwen. Antouka, fò nèg yo pase la, bon. M pap ka ale sou plas la ankò non la. Fò m poze m toujou. A monchè, mwen di w menn, demen m ap ba w bagay la menn. Sa w pa konprann nan papa? Sa nou koze, m ap bat mwen frè m. Yow, m isit Chili m granmoun frè m, m fè sa m vle menn. Ou tande sa m di w la? Just poze w, m konnen ki randevou m gen avèk ou, dayè m pa nan dyab, ou konprann sa m vle di w la donk. Kèt map tande bon mizik mwen la, bon mizik mwen la. Mizik sa fre menn. Men m pa wè pyès nèg, m pa wè pyès nèg. Pa gen okenn nèg ki bonm bri mesye. Ah m pat panse nèg yo te fòkè konsa non. Kèt pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M pral tcheke yo pou m wè kòman bagay la ap ye. M pral tcheke yo. Enben ok. Banm eseye. Eseye mwen. Eseye mwen. M santi m pi. Enkyete w menn, si m di m ap rive sou ou, m ap rive sou ou baz. Epi tou m jere yon fanm lè fini kareman menn, ou fè m wè w pa jere m yon ti pèso menm hein, pa jere m yon ti pèso menm, menm 10,000 ou pa lage nan pòch mwen menn, epi kareman kounya yon ti bagay m di w lè fini kareman wap banm cho konsa menn, ah monchè, fò w pa ranse menn, m panse se te baz ou ye menn, monchè gen pi bon, gen baz pase baz tande menn, kòm tou m pa tèlman rive lwen avèk ou, ale la voum pou w tande papa. Gad yon koze mesye. Serye menn. Mwen m pat gen tèlman gen anpil tan zanmi avè misye menn. Men a chita la yon kòb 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 menn. Epi w jere nèg a fanm nan li pa menm jere w menm. Chè sa fè m paka pa sonje baz la non menn. Baz ti mesye sa yo bon dwèt pwodiksyon chè chè. M pral nan bon dwèt la. Apa de sa la m pap fè anyen la. Sa m ka fè la. Oh ti mesye yo ka lòt bò a jodi a wi. Tann gade m wè si m ka jwenn mesye yo. Chap chap in a bando, I don't wanna look like you. My young nigga with a Rambo, you be getting choked right through. Gotta have scrams on the block car, you know what the hood might do. All my 150 niggas trap car, we don't wanna look like you. Chap. Vin anlè a la. Zayou! Se la pou m ta vin pase strès la la vre menm. Sa k ap fèt, bro? Pase yon rak mizè la, papa. Sa k pase? Ti moso m kraze telefòn nan la, wi, men. Ah, ah, eksplike m non. Chè, on vye nèg m pa gen tèlman lontan. Ou e di nan baz la m gen plis tan, men. Se ke misye, m konnen, m te jere misye yon fanm. Sa k pase? Baz, misye fin jwi fanm nan tout bagay, men. Epi kareman, m prete yon 20 000 pèsonèl a prete m, men. Misye cho nan kò m pou m ba li l, men. Se kòmsi l bliye. Men se pa janm janm, menm, menm 10 pèso menm, non, men. Ah, monchè, kounye a menm. Ah. Menm pou 10 pèso w ap kriye tou? Gen baz pa. Oh, pa, monchè, men, pa an so avè m, non. Ah, monchè, m pa, wè, wè, non, non. M pa kwè, m pa kwè. Ou konprann sa m vle di, ou konprann sa m vle di. Ya, ok, ok, m konprann la. 10 pèso, li te ka vin 20 pèso, ou konprann, 10 000 pèso, ou konprann. Ok, kounye a misye konprann. M panse n klè, men. Yo, sa w konnen mwen, nan mòl la m ta pral la, men, ou konnen m ap mache nan solèy la, men. M wè yon bèl ti lonbraj la, m oblije poste m la. Monchè, lonbraj sa bon, wi, wi. Solèy la kòmanse, men. Ya, kòmanse. Solèy la anpil, m oblije kanpe, men. Mwen, m pa konn kisa m vle ladan. Ni fredi a, ni solèy la, m pa konn sa m vle. Yo! Lè solèy, an palan de sa, ki mirak ou premye nan baz la, men? Pandan m pral sou plas la, men, nou konnen baz la, nou potko rive nan baz la. M fè yon ti poste m la, men bon. M panse n ap rive kanmenm. Ok, ok. Bon, donk, mwen, m panse m te gentan konnen n t ap vin la, ou konprann? Dja, an palan, men, ou pa wè depi lè n te ansanm avèk Fèl lòt jou sou plas la? Misye te leve, l di l al achte byè a, men. Depi lè a m pa gen kontwòl misye, men, m pa konnen. Oh, kèt, pinga se madanm misye k ap bay pwoblèm non, papa. Bon, petèt ti mennaj li ka fè l pa vin la ansanm avè l ankò. Misye gen ti mennaj tou, men m konnen gen madanm lakay li. Oh, nèg la resan, men nou panse nèg la pa t ap gen mennaj, ah, monchè, pou w pran nèg la. M pa t bay misye sa non, papa. M pa t bay misye sa. Ou menm ou pa gen? Ah, monchè, m pa pale de mwen la, monchè. Oh, pa vin blòm la. Nèg yo manke m la, menm. Wè sa m di w lan. E Zayou. Mwen, misye. Bon, m pa jwenn nèg yo. Bon, m rive nan baz la antouka. Fò m rive. Chap chap in a bando, I don't wanna look like you. My young nigga with a Rambo, you be getting choked right through. Gotta have scrams on the block car, you know what the hood might do. All my 150 niggas trap car, we don't wanna look like you. Chap chap in a bando, I don't wanna look like you. Nèg yo, bagay sa yo, ah, mesye. Oh, oh. Nou lage m wi apa. Gad kòman misye rive sou mwen, mesye. Gad yon koze, m panse ou pa isit wi, men. Ou lage m wi apa. Ou pa nan avyon an. Ou lage m. M panse ou ale. M panse ou ale nan avyon k al Ayiti. Gad yon defi, mesye. Kote w ye ou menm? Chè, ou konnen m la, m poze, m bagay sa yo, m lakay mwen, m te malad, men. Ah bon, te malad. E ou pa voye nouvèl bay baz la menm? Monchè, m rele w m pa ka jwenn ou. Monchè, men, m ap rele w sou telefòn, men m pa ka jwenn ou, men bagay sa ou pa pran telefòn mwen, sa k pase menm? Mwen m rele a menm. Ah bon m rele w monchè. Monchè telefòn mwen sou mwen papa, m ka ba w prèv papa. Ah monchè, bon m M pa chanje nimewo telefòn menn, gad yon koze. Yow, ou si ke w rele m menn? Ou si? Men telefòn nan nan men m baz. Brasè l ye. Ou pa rele m, ou pa rele m menn, ou pa rele m. Monchè. Brasè l ye, m panse l pa Chili ankò mwen. M pa rele m. Bagay serye m panse w al nan avyon. M rele w monchè, al nan avyon non. Men ki maladi w soufri menm menm? Monchè men m te gon bagay k ap fè m mal bagay sa yo menn. Malgre m ba nou tou de bri men nou youn pa rele m. Ou pa konn solisyon e lopital li ye papa. Monchè m t al lopital wi bon. Men byen si kounye a menm m fè yon ti mye menn. Bon m konnen misye gen madanm. Li di w li gen madanm? Ah bon. Non madanm mwen la, madanm mwen la monchè, madanm mwen la. Monchè fò pa lage baz konsa. Non monchè. Non trayi l vle trayi baz. Bon antouka se nou t lage m paske mwen m rele nou. Ou te manke m anpil wi papa. Yow! Gon bagay ki pase nou nan baz la menn. Bagay sa menn. Non nou pa ka pa eksplike w bagay sa menn. Yow pandan nou sou plas la menn, ou konnen plas la e la gen bèl ti bagay, pran ti plezi, w ap gade bèl moun tou menn. Epi nou chita n ap veye kèk ti gengenn k ap pase. Yo, si w te la, w t ap nève anpil, man. Epi, sa k pi bèl la, medam yo t ap kanpe, man. Sa manke konplè. E pou n te bat pastè sa sou menm nan menm moman. Men kè m fè m mal pou misye, podyab. E li k pa t gen fanm. Se pa gen fanm. Pa vin trip sou mwen non, m di w bagay la, pa vin trip sou mwen. Bonjou, bonjou la. Bonjou la non, papa. Monchè, di m non, kòman bagay yo te pase menm, menn? Monchè, konsa menm, sa m di w la menm. Baz lan la, nou trankil nou. Yo, antouka, pastè k ap ban nou pwoblèm. Antouka, kote fè? Kot fè l? Sa n te di fè l? Fè l pandan fè l ansanm avèk nou nan plas la lòt jou, menn. Epi misye di nou la l achte, menn, epi jiska mentnan nou poko janm ka wè misye. E vre, menn. Li plase kounye a. Non, misye toujou ap fè bagay sa yo, menn. Nèg Chili pa mal pou plase. Moman fredi sa, kòm kounye a nan moman chalè, bagay sa la pa pou fredi. Non, kounye a la m lib, m pa bezwen moun kounye a mwen. Chalè a rive m pa bezwen. Yo, ou te manke nou anpil wi, papa. Monchè, mwen menm tou, papa, mwen menm tou, mwen just m te chita pou kont mwen bagay sa yo, m ap panse avè nou, donk m fè yon rive nan baz la. Nou wè pa lage baz mwen, m panse se. Men bagay nou tonbe wi medam. Men nou men bagay nou gen tonbe wi medam. Oh mèsi anpil wi mwen ta di te bonjou tonbe. Mèsi anpil. Non pa gen pwoblèm ou te ka fè sa pou mwen tou pa gen pwoblèm nan sa. Ok ebyen mèsi anpil wi non pam se Kote. Sara Martin Sara mwen kontan fè bèl chante Sara. Li trè bèl. Mèsi anpil wi paske se pase nou tap pase m pat wè m jis di mèsi anpil m genlè te nan danje. Bon pa gen pwoblèm non mèdam e kounya isi nap fè? Wi nap fè isi nou nap antre lakay nou. Ebyen ann fè wout la ansanm. E wap fè isi tou? Anfen isi map fè. Dakò. Yo, Sèji, apre tout tan sa ou pase, nèg pa wè w nan baz, kisa w regle kòm aktivite menm? Kòman travay ou ye? Monchè, bon, m panse ti malad m te malad la, ti malad m te malad la k koz m pa al nan travay la. Donk, ou konnen m nan yon enplès bagay sa yo, ou konnen. M ap mize. Sa vrèman fè m mal pou ou menm. Monchè, m konnen. M pa konn si y ap kase m Men ou pa al lopital menm? Monchè, m t al lopital wi. Yo mwen de tout fason, nou poste nou la men. Solèy la k fè m pa avanse plis. Antouka, m jwenn nou la, nou tou la. Nou la bagay sa yo, nou gen dat nou pa ansanm, sa w wè. Antouka mwen. M pa konn sa k pral pase men de tout fason m vin la, se sèl e pou m vin pase strès mwen, ou konprann. Byen ke pa gen fredi ankò, men m panse. Oh chalè a pi bon monchè. Chalè a pi bon? Ki pi bon? M pa konnen mwen. Monchè, e, an palan de sa mesye, an palan de sa mesye, nou pa pale m pa fè yon ti gèl nou menm lè m gon madanm mwen lakay la menm. A mwen m pa konnen. Fò m fè yon ti gèl Mwen sa k pase a la m ap koze. Sa k pase a m ap koze. Byen ke fredi a, ti fredi a fini. Ki yo di l an espanyòl ankò? Frio. Frio, frio, fredi a fini. Hace frio. Mucho frio. Yeah, mucho frio. Yeah, ok. Mesye mwen antouka, m pa rayi Chili a non mesye. Monchè m pa rayi l. Paske fredi a sèlman, ou konn bay pwoblèm, ou konprann. Monchè nan moman chalè sa la, Pandan chalè a, fò n kòmanse prepare nou, prepare nou bagay sa yo pou n bon gè. Oh. Mesye, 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 men 3 bèl bagay ap pase la mesye. 3 bon bagay mesye, mesye, vire je nou pou nou gade mesye. Ok. Nou menm ankò? Kidonk, ou rekonèt yo? Mè wi, m rekonèt yo. Okontrè, te gen yon lè mwen menm ansanm avèk yon lòt ti zanmi m t ap pase la. Mesye sa yo se konsa yo ye menm, chita rele fanm. Mwen menm m pa okipe yo menm. Men nou menm medam, si n ap kanpe pale ansanm avèk yo, sa se koze nou, m ap tann nou pi devan. Ebyen se sa y ap fè la, tèt chaje. Mesye, mwen, m jete. Men, Gade pwen sa. Bon, sa sa ap vin fè la? Bon, mwen menm mwen deplase medam. Si n ap kanpe, kanpe. Oh, pou m kanpe menm, m pa ka kanpe, sista. Sa w fè la? Madmwazèl. Ebyen, ann ale. Madmwazèl. Prete m 2 segond pou m fè yon ti pale ansanm avè w, silvouplè. Wi, m ap Sa ap deranje w? Non. E, avan tou, mwen se Johnson. Anchante, Johnson. Ou pa di m non pa w non. Bon, m pa kwè ke. Wi, m kapab di w li kanmenm. Mwen se Fedou. E. Monchè, misye ap byen pase lòt bò a la. Lè m pral fè yon byen pase, papa. M oblije jete m tou, m pa ka ret la pou kont mwen non, m pa ka nan. Ti cheri, bonswa. Salut. Kòman w ye? Mwen byen. Anfòm? Wi. Jis eskize mwen si toutfwa ou wè m kanpe w la, m wè w kòmsi premye fwa m wè w nan zòn nan, di m non èske w gen moun pa w ki bò isi an? Bon, se nan zòn nan m abite. E vre. Wi. Mwen menm tou moun m abite nan zòn nan donk èske sa pap deranje w kòmsi pou m 2 minit m fè yon ti pale ansanm avè w? Medam sa yo k rete a la, konnen yo pa konn mesye sa yo wi. Mwen menm mwen pa k fè 5 minit la ankò mwen. Ti dam sa yon ti jan dwòl, ta sanble rekonèt mwen deja, l konn baz la deja. Men fò m rive sou li wi la. De tout fason sòlda nou ye nou pa ka lache non la, nou pa ka lache. M ap rive sou li kanmenm. Pa di m se kote m ti gason sa pral vini la, gade m rache ti bonnonm nan. Hola. Bonsoir. M ka gen yon ti konvèsasyon avèk ou, silvouplè? Men poukisa w gade m konsa? M panse ke sa pa tèlman etranj, se Ayisyen, Ayisyèn nou ye. M ka konprann ke yon ti jan rekonèt ou ka abitye wè moun nan, men pa kont, m panse ke baz la li menm. Kidonk, si w pèmèt mwen, m ka mande w 2 minit pou n ka fè yon ti konvèse. Konvèse de kisa? Alò, konvèse de tout et de rien. M ta byen renmen konèt ou. Yon bèl ti senyorita tankou w. Waw! Depi lè w ap vini an, se ou sèlman k atire atansyon m. Men malgre se ou ki pi parèt dwòl, m jis te anvi rive sou ou menm. Ou pèmèt mwen? M ap prezante m. Non pa m se Ezayi. Yo rele m Zazou. Sa k di yo te bezwen konn non la? Oh! Oh Jezi! Ta sanble jodi a se chans mwen. Kòman? M di, ta sanble jodi a se chans mwen paske m rankontre w sou chemen m, yon kreyati tankou w, m pa ta ka pa di jodi a se chans pa m. Gwo dosye, jodi a se chans ou. M ta renmen konnen byen. Kidonk depi nou wè yon moun ap pase, annik kanpe moun nan, epi pale ansanm avè l, jodi a se chans ou kanmenm. M pa yon moun ki renmen kanpe moun sou chemen yo. Men m panse jodi a si m kanpe w, petèt se plan Bondye. E m swete sa m ap chèche depi lontan an, m swete jodi a ke m jwenn li. M pa raple m non an non, kòman w te di m non an? Fedou, kòm ou di jodi an se Bondye oubyen se Jezi, e pa konsa w di bagay ou an? Pou mwen menm jodi a pou ou, se Satan, paske w tonbe sou move grenn nan, oke? Men poukisa mwen tonbe sou move grenn nan? Si m ap gade w, m pa wè w se yon move moun, ou pa yon move timoun, ou trè bèl, m pa rete kwè ou ka di m Satan ap manipile w. Non, èske sa ap deranje w si toutfwa m ta mande w pataje kontak ou ansanm avè m jis pou n ka, petèt ou pa janm konnen si nou de a pa ka vin de bon zanmi? Ta cheri, m pa konn si sa ap deranje w kòmsi ou ta ban m de twa minit pou m ta fè yon ti pale ansanm avè w. A kondisyon 2 minit. M ap tann ou. 2 minit? Bon, m pa gen pwoblèm non. Antouka, depi w di m 2 minit, pa gen pwoblèm. E m pa konn si sa ap deranje w ta di m kijan w rele. Bon, sa non m pral itil ou? Mwen jis, m panse, li t ap bon pou mwen pou m ta konn non w. Dakò. Mwen se Martine. Martine. Mwen menm se Chedner. Dakò, anchante. Ya. E apre sa, di m non kòman aktivite w ye? Èske w pa travay kòm. Bon, pou byen di ke m ap travay, jodi an m lib, m pa al travay jodi an. Cheri, pou m byen di w, donk, kòm pou la premyè fwa m wè w, waw, prezans ou vrèman, vrèman, waw, rive sou mwen. M te ka di w, kòmsi premye fwa sa rive m, premye fwa m wè yon moun, donk, kè m bat. Ya, kòmsi m pa ka kontwole, m pa ka kontwole, waw. Èske sa p ap deranje w kòmsi pou ta ban m kowòdone w? Kòmsi ou vle pale de nimewo telefòn mwen? Wè. Pa konn si sa ap deranje w, m pa ta swete pou l ta deranje w. Ban m di w, ou pa oblije konsa non Adòti. Ou ka abitye avèk nou men, pa kont. Ah bon, ou menm ki pou di m kijan pou m ye? Waw. Fè lòd senyorita, ban m di w. Se ke ou gen dwa abitye wè nou men jan w panse nou se pa konsa nou ye an. Sa vle di anpil nan nou nou jèn, nou poko fè vi nou konprann. Jis nou bezwen yon moun nan vi nou, se nòmal ou konprann ou ka konprann sa. Ay Dios mío, dame paciencia. Waw, ban m di w. E sa m panse ke pa nesesè, dakò. Sa vle di nou yon bann jèn, konprann, si nou poko fè vi nou, se nòmal pou n ap chache pou n marye, alò, konprann. Epi sitou bèl timoun tankou w, avèk prestans ou genyen, donk nenpòt gason ta renmen w, konprann. Men pa kont, m ta renmen mwen menm pou m gen chans sa a. Poukisa? Foli jèn jan nou gen la menm. Pero, m panse ke li pa nesesè. Di sa deja. Poukisa oblije gen demi grenn? Se pa abiman m k ap fè m ka rive sou ou. Foli jèn jan nou gen la. Bon pou ou menm, ou panse ti pawòl sa w ap di yo la mache sifi toujou? Di m byen. Waw! Waw, sa ka rive ke pou ou menm li pa rive sou ou, men pa kont, se yon fason de pale, se yon fason ke m ka eksprime m. Donk, tout moun gen fason pwòp a yo menm. Se yon seri de bèl pasaj nan Bib lan la a. M pa konn pou ki rezon m wè lèzòm pa vle fè levanjil non. Gad, gad si yon bèl pasaj ki genyen. M fè yon ti lekti papa. Ô Éternel, qui séjournera dans ta tente, qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Gad kijan yon pasaj bèl non. Si m ta jwenn kèk frè, kèk sè la, m te pataje pasaj sa ansanm avèk li, petèt li ta enpe konvenk. M chita sou plas la la pou kont mwen, fò m fè yon ti mache, m wè kote m jwenn kèk sè paske levanjil la fòk li preche. Alelouya Amèn Ouch Bondye ou bon, ou plis ke bon, mwen vle. Alò ou konprann? Kisa w gen? Medam, mwen p ap rete non, paske mesye sa nou wè k ap vin anba la, se yon pastè li ye. Li te envite m legliz li a, mwen pa t ale, m pa vle pou mesye sa wè m. Si n ap rete, rete. Mwen menm, mwen prale. Nou pa ka ale konsa non. Ale konsa cheri. Pa ban m nimewo telefòn. Ah, nimewo telefòn ou te dèyè la, ou menm. Depase w. M p ap kapab non. M genlè m p ap gentan fè, m p ap, non, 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 m p ap kapab. Non, mezanmi m ap tann non, m p ap kapab. Non, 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 non. Kèt mesye, sa ti sa demwazèl la fè la menm? Ou ap fè rasis menm, ou mande nimewo m ap bagay menm. Epi, kiyès k ap vin la, e pa pastè? Mesye! Vin, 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 mesye. Nou gen bagay sa k fèt la la. Gade, nou gen bagay sa k fèt la. Sa k pase? E pastè k vin nan blo nou la ankò, mesye. Oh, pastè tounen ankò, men. Kèt, men. E pastè sa, m pa gentan pran lòt wout la jodi a ankò. M pa kite 3 zè m rive jodi a, fò m kraze pastè sa jodi a. Fò m kraze l, men. M gentan nève, men. Ann poze nou, l ap vin pale avè nou. Vini, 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 non. Ou pa konn papa la. Li eklere konsa. M p ap kite bagay sa pase jodi a vre. Sa pa ka pase. Menm pastè a vin la ankò, li vin fè nou wont la jodi a ankò men. On lòt fwa ankò, pou m pa manje pastè sa. N ap tann li, l ap vin jwenn nou. M p ap kite sa pase konsa. L ap vin pale, n ap tann li. Ann poze nou. M ap mache ak yon bout baton jodi a. N ap tou fè l kite pou sa l te fè nou an. Men telefòn nan, ti dam nan pran nimewo, pran telefòn nan pou l ban m nimewo. M pa gen wont m pa pran la. L ap vin pale avè nou, ann poze nou. M ap tann li. Bagay sa la menm. Jodi a m pral mechan menm. Men mesye sa m t ap preche levanjil lòt jou a ki pa t vle asèpte Kris la. Fò levanjil la preche. Bondye beni w frè. Kisa? Bondye beni w nan kisa? Nan kisa? Gade yon koze. Levanjil m ap preche nou. Yo, yo, sa k pase? Oh, se levanjil w ap preche nou? Levanjil w ap pa janm bezwen. Jodi a nou pral ba w prestij. Kisa? Nan kisa? Gade, ou vle di fanm bèl bagay sa ou fè m pèdi la. Ou pa ta bon mwen tou. Mache, fanm nan pa piti non. Yo. Mache, papa. Mache, papa. Fè nou pèdi la. Yo. Fè nou pèdi yon bagay la. Alelouya, Jezi. Lage, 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 papa, lage, lage, papa. Sa k pase la? Mesye kot pastè? Mesye kot pastè, mesye, sa k pase la? Pastè la, mesye, m pa konprann li non. Mesye. Pastè genlè gen pwen. Non, li pa gen pwen, monchè. Konnen se levanjil li ye. Kòman sa fè se levanjil la? Kòman l fè disparèt? Mesye. Oh, oh! Gade mwen konnen m pral kraze pastè, mesye, pastè kot pastè? Tèt chaje, tèt chaje. Yo si pastè disparèt kote li ye kounye a? Kounye a sa nou pral fè? Hein? Papa Bondye. Mesye. Kounye a men. Nou nan cho, nou nan cho. Sa nou pral fè? On nèg m panse m pral manje la wi frè m. Ooh, mesye. M panse jodi a. Le sang de Jésus. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Jezi. Mwen konnen ou pi fò pase tout bagay. Mwen konnen sanw Senyè, pa gen anyen ke nou ka reyisi. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè lòske ou epanye m de lanmò sa. Mèsi Jezi. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Merci. Gloire à Dieu. Vive le sang de Jésus. Alléluia. Merci Seigneur. Gloire à Dieu. Gloire à Jésus. Alléluia. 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 Merci Seigneur. Merci. Mesye, m poko janm konprann sa k pase a la non. Monchè, premye fwa sa, premye fwa aksyon sa fèt devan m papa. Koze mesye. Men an palan de sa men, imajine w men, pou nou vini kouri sou pastè konsa epi pastè disparèt, se pa ti bagay non. Ou panse sa? Mwen m panse se pran l genyen men poutan e pastè li ye, m pa ka di bagay konsa mesye. Non, non, e pastè li ye. Se konnya sa n ap fè? Monchè, pisans Bondye a depase nou vre wi menn. Gen yon bagay ki di, gen yon bagay ki di, Jezi pi fò pase tout bagay mesye. Fò nou konn sa. Jezi pi fò pase tout bagay. Pase tout bagay. Mesye, sa n ap fè, mesye? Sa n ap fè nan ka sa a? Mwen m pa konnen si m jwenn pastè sa a pa. Sa m dwe devan nou la, m pa. Ebyen mesye, nou pa gen chwa men. Nou chèche kot pastè a, kote, wè kote l ye, pou nou mande l padon. Pou l priye pou nou. Li rive sou mwen, li rive sou mwen. Se Bondye a gran vre. Ebyen, ann chache, ann chache kot pastè a. Shit. Santi m kòmanse nwi men. Ya, n ap chache kot pastè a, ann ale. N ap oblije chache. Ann chache. Oblije chache. Pastè. Silvouplè. Pastè, padone. Non, pa bezwen. Padone. Padone. Pastè. Pou sa nou fè w pase. Bagay serye nou te nan nwa. Te nan nwa, mon frè. Padone, pastè. M ta renmen gen sa w genyen an, seryezman. Pastè, avèk anpil regrè, fò m di w ke sa vrèman fè m mal. Pou fason ke nou menm, nou te eseye pou nou te batay ansanm avè w, men gade kòman ou menm ou resevwa nou, ou akeyi nou. Se jodi a m ap rann mwen kont ke sa w ap sèvi an pi fò ke sa nou genyen an. Ann di ke m pa kwè ke m te gen anyen jiskaprezan. Si w te ka ban m yon ti kras nan sa w genyen an, l t ap fè m byen anpil. Franchman, m santi m vrèman koupab, m vrèman koupab de sa k te pase a. Tèt mwen kòmanse cho. Ban m fè yon ti pale avèk nou. Sa toujou pase souvan. Nou pa bezwen kite n de sa k te pase, paske se pa nou menm an pèsòn ki te ka vle fè sa, paske Satan le dyab toujou kòmsi ap itilize de metòd pou l fè nou tèt nou di ke nou pa vle tande lapawòl. E se sa k te pèmèt ke sa yo t ap pase. Men m konnen an nou menm, nou pa t ap janm chwazi kòmsi imilye pawòl Bondye a konsa. Paske se Bondye ki kreye nou, e se Bondye ki enspire nan nou tou, ki ba nou yon sous respirasyon. Atò, si n ap preche lapawòl, m pa wè rezon ke nou t ap imilye, nou t ap abandone lapawòl. Frè m yo, m konnen nou konprann sa k pase a. E mwen menm, mwen konprann li tou. Paske lè Jezi, lè yo te fin klouwe Jezi Kris sou kwa a, pandan l te sou kwa a, yo te klouwe de vòlè, de kriminèl, youn agoch, youn adwat li. Epi gen youn kòmsi ki te di Jezi Kri, Si w se Pitit Bondye vrèman, poukisa w pa sove tèt ou? Men gen yon lòt ki te reponn, ki te di, Nou menm nou fè pou nou sou kwa a la, pou nou la. Men, nonm sa a, nonm sa a ou wè kòmsi ki sou kwa la, li inosan, li pa janm fè anyen ki mal. Alò, nonm, moun ki te pran konsyans ke li te rekonèt ke Jezikri pa t fè mal la, men se inosan l te ye a, Jezikri te di, Jodi a menm, w ap avèk mwen nan paradi an. Alò, se menm bagay sa k pase jodi a. Jezikri pa t fè anyen, yo te klouwe l. Frè m yo, mwen m pa nu. Pa di mwen padone nou, pastè. M gentan padone nou deja, m gentan padone nou deja. M gentan padone nou deja. Paske si Jezikri, ki Jezikri padone peche nou yo, padone nou menm lòm ki pa bon, e mwen menm ki lòm menm, m ap padone nou, e m gentan konnen Papa nan syèl la deja padone nou deja. Paske l wè se pa nou menm, volontèman se pa nou menm ki ta vle fè sa. Fè tout rès vi m, m ap imilye, m ap kritike moun k ap sèvi, k ap pale de Jezi, mache ak Bèb. Se jodi a m resi rann mwen kont kisa yon moun sèvi Bondye. Waw men. De tout fason pastè, apati de jodi a, mirak sa m wè k fèt devan je m jodi a. Eskize m admèt ke. E mèsi dèske w padone nou tou. Frè m, Jezi pi fò ke tout bagay pastè. Jezi pi fò ke tout bagay. M pa konnen èske sa ap deranje w jis pou ta fè yon ti priye pou nou M aksepte pou nou pran sa ke w genyen avèk Non pa m se Sè G. Swiv chemen an, wa, wa, wa. Se ke nou vle asèpte Kris kòm sovè pèsonèl. Jodi a menm. Definitivman. Ok. M ta swete, paske chemen an se pa yon bagay ki osi fasil li ye, m ta swete ke desizyon nou pran, se yon desizyon pou toutan, se pa kòmsi nou rive, paske sa fin pase nou pran desizyon pou n aksepte Kris, de twa jou nou lage. m ta vle nou pran desizyon an, e definitivman kòmsi pou nou kwè ke se Jezikri ki tout bagay la. M pa gen pwoblèm, m ap priye pou nou. E n ap priye ansanm, paske èske se a tout kè nou, nou vle pran desizyon an? Wi, a tout kè nou. Paske Bondye gran. Fèmen zye nou, m ap priye pou nou. Senyè Papa m ki nan syèl la, nou di w mèsi, la Trinite. Nou konnen se ou menm ki Bondye ki gran. Menm jan ke lè ou te sou kwa Jezikri, ou te di jodi a menm, youn nan kriminèl yo ki te pran konsyans ap rete avèk ou nan paradi an. E lòt sa li menm ki pa t pran konsyans lan, li te kondane. Men jèn mesye sa yo, Senyè, men jèn mesye sa yo ke m prezante devan w nan moman sa a, paske se ou menm ki Bondye. Si ou menm ou padone peche nou yo, nou menm osi nou sipoze padone frè sè nou yo. Nou konnen levanjil la preche, menm jan w te pran kwa ou te pote sou do w pou te monte a Gòlgota, se pou peche nou yo. Men nou menm jodi a ou padone peche nou malgre nou fè mal. Mwen leve jèn frè sa yo nan men w Senyè, ki pran desizyon pou yo asèpte w kòm sovè pèsonèl yo. Ou va kouvri yo, ou va ansenye yo, ou va mete espri de disèneman nan yo menm, ou va mete espri de soumisyon nan yo menm Senyè, yo kapab konprann lapawòl, yo kapab konprann lapawòl, e konsa yo va sèvi w, yo va dè sòlda k ap preche labòn nouvèl la, menm jan jounen jodi a mwen menm, m avèk yon Bib nan men m, ke w te pran byen lwen, k ap preche lapawòl la. Senyè, nou priye w, nou konnen nou se yon pechè, nou pa priye w kòm moun ki bon, men nou priye w kòm, nou priye w dan le non presye Pitit ou Jezikri ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Frè m, Bondye beni w. Kounye a la nou ka byen pran. Cloud Super Beat. Chomano. Konbyen fwa? Si n pa t nan fè ridikil ak konsyans nou, gen de moman n pa t ap nan twou. Twòp vye erè n pa t ap fè tou. Nou t ap viv li, viv li. Nou t ap aji de fason sanse. Nou t ap premye èt vivan k pi chanse. Olye n ta fè bak, nou t ap pi vanse. Si n t ap swiv Bib la, swiv Bib. Di m konbyen fwa lè w pral fè yon mal ou panse avèk Bondye. M vle w di m konbyen moun ou fè kriye sou konsyans ou kite y ap tribile, y ap tribile. Di m konbyen fwa ou panse ak pitit lè w vle detwi yon manman. Ou pa kyè pou bay manti nenpòt kouman. E malgre konsyans ou konn di li pa bon, ou fè l souvan. Ou pran plezi nan fè abi pou Ipara. Malgre w konnen ou p ap ka jwi byen l, ou touye Sara. Ou amize w nan fèmen moun nan komisarya. Ou fè l nan akizasyon, nan akizasyon. Ou gen kouraj ou bay fo kòb ak yon ti machann. Move lavi fè l tounen yon vye grann. Ou sanzann.